Bonswa tout moun, non pa m se Edwidge de Dieu. Jodi a nou vin vizite yon batey nan Sendomeng, pi presizeman nan Santiago ki rele Tamboril. Pa bliye ke gen plizyè batey nan Sendomeng. Men jodi a nou te deside vin vizite Tamboril pandan ke yon gwoup ayisyen, yon gwoup jèn medsen, jèn antreprenè ayisyen ki fè yon òganizasyon ki rele AYOVI. AYOVI vle di kisa? AYOVI vle di bay jèn yo bourad pou yo kontinye, pou yo avanse. Jodi a yo te deside, an kolaborasyon avèk yon gwoup jèn ki avèk USAID, pou yo te kapab vini pote yon kanpay alimantè plis yon kanpay medikal pou moun yo. Donk, ann swiv avè m pou nou wè ki kote Ayisyen Ayisyèn yo ap viv nan Tamboril. Tire di m konbyen mò anvan chèf tounen sèvitè, konbyen viktim ak konbyen kò anvan nou rele sètase. N ap raple w ke la, se te yon kay ki te gen la. Se te yon kay ki te gen la, men ravin sa nou wè la. Ravin sa nou wè la, donk lè ravin sa monte, li fè dega, li fè ravaj. Donk moun yo oblije abandone la. Èske nou wè tout sa ki gen la yo? Tout sa ki gen la se baraj yo mete kont dlo a pou lè dlo a monte pou l pa anvayi kote espas pou moun pase a. Donk kote n ap gade la a, se kote yon pakèt Ayisyen, Ayisyèn ap viv. Èske nou wè nan sitiyasyon an? Èske nou wè kote ravin nan pase dèyè yo? Ravin sa, selon sa moun nan Tamboril ap eksplike, lè dlo monte, lè lapli tonbe, ravin sa antre lakay yo, dlo antre lakay yo, gen ki kite kay yo. Kite kay yo, pa gen kote pou yo al abite pandan lapli sa a desann. Si pye w gen dlo ladan l, atansyon pou w pa tonbe lè w ap desann la. Sa se rantre Tamboril. Sa se kote moun yo lave. La yo lave. La yo. Nou wè kote dlo yo soti. Depi kilè w abite Tamboril? Depi 13 jiyè 2003. Depi 13, sa k fè w te kite Ayiti vin abite Tamboril? Move lavi. Move lavi k fè w kite Ayiti. Èske dlo sa m ap gade la a, èske lè lapli tonbe li anvayi tout la? Li anvayi nèt. Sa kay sa, li pa kouvri nèt, li kouvri tout sa yo nèt. Apre li bese, nou retounen netwaye yo, nou rete ankò. Paske nou pa gen lòt kote pou nou abite. E pandan lapli a ap tonbe, kisa nou fè? Nou oblije kite kay nou? Nou kanpe sou karetèl la, nou tann lapli la bese. E lè gen tan bò isi a pou lapli fè 2, 3 jou ap tonbe, nou toujou rete deyò a? Nou toujou rete deyò a, pafwa, gen defwa lè li pa wo, nou rete nan lakou a la, nou tann li bese, nou rantre ankò. Èske Leta ayisyen ki responsab ayisyen nan Santiago, an Repiblik Dominikèn, konn vin vizite nou la? Bon, yo te vin yon sèl fwa la, yo pa ban nou, aprè ale, yo pa tounen ankò. Kisa yo te vin fè avèk yo? Yo te pote manje pou nou? Yo pa vle, yo pa bay, non. Yon sèl fwa yo te pote yon ti bagay, yon sèl fwa li te pase. Pandan 2 fwa, li pase kouvri sa yo nèt. Premye fwa yo te pote yon ti bagay, yo pa janm tounen ankò. Yon ti manje, yo pa janm tounen ankò. Ok. M wè w ap lave veso. Èske se pou ou w ap degaje w la? Wi, konsa m degaje m. M okipe 5 timoun. Gen 5 timoun. Èske 5 timoun sa yo se nan batey la w fè yo? M gen nan yo m fè la, m gen nan yo m fè Ayiti. M te deja fè 2 Ayiti. Donk, tou le 5 ap viv avè w isi a? Non, yo kon fò m mennen yo ale. La pa kote pou timoun grandi. Men m wè timoun, men m wè timoun bò isi a. Kòman yo fè pou yo ale lekòl? Y ale, men mwen wè gen kèk timoun ki nan zòn nan wi. Wi, pandan lekòl ka fèmen, yo vin avè yo. Kote yo ye a, konnen lekòl la pa fonksyone toupatou Ayiti. Gen kote lekòl pa fonksyone, yo ba yo vin avè yo. Ok. Pandan kowonaviris la, lè moun pa t ka soti, lè moun pa t ka fè anyen, se rete lakay ou. Kòman nou te fè pou nou viv? Difisil anpil. Paske moun pa travay. Bon, nan moman la, wè sa m gen la, li kraze. Paske moun ka achte nan menm tan lavi a pa ka viv jis kounya. Donk manje sa w ap fè la, se, ann di manje sa, si moun nan pa peye w. Li grangou, pa kite mwa grangou. Li di w vann, nou vann li, lè w pa vann ou bay. Ou vann li a kredi? Wi. Epi lè gen kòb la, l ap. Gen moun m wè ki pa kapab pou m fè yo kado ti bagay pou yo pa. Ok. Non pa m se Alexis Joseph. Donk Alexis, èske w ap viv nan Tamboril? Wi. Depi kan w ap viv nan Tamboril? Depi 2004. Depi 2004. Kisa k te fè w kite Ayiti pou te vin viv nan Tamboril? Bon, sitiyasyon lavi a, m te kite Ayiti 2004 paske m te lekòl, m arive m kite lekòl la. pwoblèm ekonomik tou pou lavi a, paske lè m te gade byen, m wè nan moman m te lekòl la, m wè te gen moun, anpil moun k ap mouri, te gen tire. M oblije m kite Ayiti, m lage kò m isit. Ou vin chache miyò lavi. Wi. Kot, èske ou gen madanm ak pitit Tanbo 2? Wi, m gen madanm mwen la, ni pitit mwen la. Èske sa m ap gade la, se la nou benyen? La, bon, se la nou benyen? Wi, la menm nou benyen. Èske nou konn benyen nan rivyè sa kon sa la? Lè nou pa gen dlo, e la nou benyen. Donk, dèfwa konn dlo konn pa vini bò isi a, se nan dlo sa nou itilize pou n benyen. Nan dlo sa. Donk, se menm dlo sa mwen wè pakèt lajan, pakèt fatra ladan. Èske sèvis sante konn pase vizite nou la? Bon, m ka di nou, li ka fè nenpòt 4, 5 an yo pa janm pase bò isi. Yo pa janm wè nou. Donk se la nou benyen, se la nou manje, se la pitit nou leve, se la yo fèt, se la yo grandi. Èske Leta dominiken avèk Leta ayisyen konn pase vizite nou la? Nou pa konn wè yo menm ditou. E nan moman kowona yo t ap separe manje bay dominiken yo, nou menm ki la, nou pa t Nou pa t arive jwenn. Yo pa t janm vin pase yo ban nou vizit. Mèsi. Ok, mèsi anpil. Pou pa bliye ke nou toujou nan Tamboril, se yon batey kote yon pakèt Ayisyen frè ak sè nou ap viv. Donk nou pral montre nou ki kote moun sa yo fè bezwen yo. Anvan nou renmen Ayiti, li lè pou n renmen Ayiti. Mwen vle wè n renmen Ayiti. Ayiti. Leta ki responsab yo, èske yo konn vin vizite kote moun sa yo ap viv? Paske kote Ayisyen avèk Ayisyèn parèy nou yo ap viv la, se pa kote pou moun te kapab viv. Men domaj, peyi nou se konsa li ye, se konsa sitiyasyon an ye. N ap gade la, se kote pafwa moun yo, lè lapli bare yo, yo fè manje, nou ka wè ti ekipman sa yo la. Nou ka wè chodyè, bòl, tout bagay sa yo, se pou yo kapab fè manje. La, se yon pwojè ki te kòmanse, se yon pwojè ki te kòmanse apati de 2021 an, men jiska prezan pwojè sa poko fini. Donk, sa kesyon m ta renmen w poze tèt ou. Si pwojè sa kòmanse an 2021, ò moun sa yo la depi 1800 konbyen? Depi kilè moun sa yo pa janm itilize yon twalèt ijyenik? Depi kilè moun sa yo pa itilize yon kote konvenab pou yo fè bezwen yo? Pou yo fè bezwen ijyèn yo? Lè w bezwen al nan lasal, ki kote ou fè? Donk, m pral montre w lòt kote toujou, kote avan pwojè sa, etan done ke pwojè sa poko fini, ki kote moun sa yo te konn fè bezwen yo jiska prezan an 2021 n ap pale la. La, ki te yon ansyen twou kote moun yo ale pou fè bezwen yo. Se ki vle di, lè w ale pou fè bezwen w la, se sèlman desann pantalèt ou, epi akoupi w, epi la. Donk, nou pral gade yon ansyen modènite yo te vin genyen. An atandan ke pwojè sa konstwi, jiska prezan, se la a moun yo al fè bezwen yo. An Repiblik Dominikèn, Santiago, nan Tamboril, ki se yon batey kote yon pakèt Ayisyen ap viv. Se la jiska prezan, an 2021 n ap pale, 21èm syèk toujou. Se la a Ayisyen, Ayisyèn yo ap fè bezwen yo, se la a yo ye. Konbyen timoun ki pou pèdi anvan ti dlo koule nan je n? Konbyen Ayisyen ki pou mouri anvan n deside leve pye? Konbyen tire di n konbyen mò anvan chèf tounen sèvitè? Èske Leta ayisyen konprann sa k ap pase? An 2021, 21èm syèk sa, Ayisyen, Ayisyèn ki kite Ayiti pou yon lavi miyò, ebyen men lavi miyò a. M ap eksplike nou ke batey la, se te ansyen moun ki t ap travay nan chan yo ki abite ladan l. Ayisyen, Ayisyèn ki kite andeyò Ayiti, ki kite Pòtoprens Ayiti, ki vin chache yon lavi miyò an Repiblik Dominikèn. Men lè yo vini nan Sendomeng, yo wè ke lavi miyò a se pa konsa l ye, yo oblije vin abite nan zòn sa yo. E zòn sa yo, Leta dominiken pa rekonèt yo. Donk zòn sa yo, se nan sitiyasyon sa y ap viv. Kote nou wè yo fè bezwen yo an, se la a, si yo bezwen al fè poupou, se la y al fè poupou. Nan 21èm syèk sa a, ki kote Ayiti prale? E nou poko fini, nou poko fini vizit la. Nou pral kontinye vizit la toujou pou nou al entèwoje kèlke moun e pou nou al montre yo kòman kote y ap viv la ye. Ki kote moun yo dòmi, ki kote yo chita, kisa yo fè chak jou. Ann ret swiv avè nou. Pa bliye w ap swiv Pawòl pou ou, pa bliye abòne avèk chanèl la, pa bliye kite kòmantè pa w. Pa bliye mezanmi avan ou vini an Repiblik Dominikèn, fè byen, fè yon plan pou w ka viv paske se pa tout moun ki di w k ap vin an Repiblik Dominikèn, k ap viv an Repiblik Dominikèn ki ap viv vre. Paske sitiyasyon sa n ap gade la jodi a, sa pa rele viv. Ann swiv avè m toujou. Wi, fòk nou.